M fè ti bebe a 31 desanm, 4 desanm m antre lopital, m avèg nan zye, m pa ka tande, tansyon m monte 200 prèske 300 konbyen, sik mwen menm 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 m pa janm fè sik nan lavi m, m pa janm fè tansyon nan lavi m. Se pandan nan gwosès la m fè maladi sa yo. E m di Bondye mèsi, m fin akouche, tout ale, m pa gen anyen. But, lè m fin fè pitit la, se tankou, se tankou Bondye fè m delivre pitit la epi l di, ok, kounye a tout sa k t ap trakase w yo, tout sa k t ap boulvèse w yo, tout sa k te konn retire dòmi nan je w pandan w ansent yo, tout sa k te konn fè w pa ka manje pandan w ansent yo, tout sa k te konn, m konn gen moun ki pral di m te manje, Jessica pa fè m bagay konsa. Wi, m te manje. But, M ap retire manje a ladan. M ap retire pa t ka manje a ladan paske m te manje. Ok, ann retire pa t ka manje yo. Tout sa k te konn fè w kriye yo, tout sa k te konn fè w pa byen yo, kounye a Blondedy, kò w pral resevwa sekous lan. Ok? Kò w pral resevwa sekous lan. E m fin fè pitit lan vre, 4 jou pli ta, kò m resevwa sekous lan. Timoun, m ap antre anndan yon lopital, de zye m avèg. Mwen pa wè nan de zye m. Mwen pa ka tande timoun. Ok? Mwen pa wè, m pa tande. Mwen pa ka pran sant anyen, m pa ka feel anyen. Ou konprann sa m di w lan? So, tèlman m te pran baf nan gwosès la. E kisa l te ye? Se te li pa ansent. So, puiske l pa ansent, n ap mennen yon kanpay ke li pa ansent, n ap di ke li pa ansent. So, puiske nou di ke li pa ansent, nou gen dwa pou n atake l paske se pa yon moun ansent li ye. Mwen fè 9, timoun, m rive m sou kabann lopital, m ap priye, m di Bondye, pa kite m mouri, pa kite m mouri. M kouche sou yon kabann lopital, m ap priye Bondye pou l pa kite m mouri. M di Jezi, si yon bagay ap rive, kite l rive m, sove pitit lan. M rive.